Le paragraphe, les pe. Mesye, an palan de sa, mesye. Wè, apèn m sonje yon bagay, ban m tou di nou l yon fwa, paske m pa anvi bliye. Sa ye la, frè? Tèlman m pral ban nou egzanp kijan peyi sa pa bon, pa bon menm ou konnen an. Bay fini, bay moun fini. N ap tande? On tonton m wi. I gon ti pitan l ap peye yon ane lekòl pou li 7000 dola mesye. 7000 dola. 7000 dola? Wi. M te kwè avè m ap antre anndan an konsa. M tande pit la ap etidye. Sa w konnen l ap di? Christophe Colomb a découvert la Corée du Nord en 2003. Manti. Bagay serye mesye, m sezi wi. Pandan w di sa la tou, kounye a w fè m sonje yon bagay wi menn. Ou konnen m sove yon vi lòtrejou? Lòtrejou pandan m ap pase deyò lari a frè, m wè yon pwason k ap neye nan dlo a. Si se pa mwen k antre al retire pwason an nan dlo a frè, li mouri wi. Lè m resi retire pwason an frè, peze lestomak li frè, anbilans ki vin pran l. Sa ka kritik. Mesye, tande m tande Ayisyen pa konn separe. Kòman? Gen tèt ansanm byen nèg, depi gen tèt ansanm y ap ka separe men kòman sa? Se sa m ap di yo, yo pa janm kwè m. Epoutan yo fè konprann. Se Ayisyen ki pa konn separe wi baz. Depi nap separe swa nou kenbe afè nou pou kont nou oubyen nou bay moun pa nou, pa moun pa. Men nou konnen fyèf 2022 a e mwen Bondye te bay separe. Mezanmi, pataje pou nou silvouplè. Epi, san fè pa bliye kite grenn kòmantè pa w la.